Aprann fè live nan YouTube se pi bon bagay pou yon moun ki poko arive monetize. Si w poko monetize chanèl ou, li bon pou fè live chak moman pou ganye plis lè sou YouTube. E nan videyo sa a, m pral montre w kòman w fè live avèk telefòn ou e sou fòm pratik. Rete nan videyo a jiska lafen e ou pral aprann tout ti kras pa ti kras kòman ou kapab fè live nan YouTube. Rete nan videyo a. Ok, kounye a nou pral antre sou YouTube. Ok, n ap antre la. Apre sa, ou wè ti bouton sin plis ki anba, w ap klike sou li. Ok, kounye a la, w ap wè kote ki make Transmitir ao vivo. W ap klike sou li. Ok, kounye a la, kisa ou wè kote ki make Criar um título. Kounye a ou pral mete tit la. Pa egzanp, an nou di konsa, m ap mete, ok, m ap pran nenpòt tit. Kòman yo fè live nan YouTube. Ok? Ou fè live nan YouTube. Ok? Kounye a, ou fin mete tit lan la. Ou fin mete tit la. Se kòman yo fè live nan YouTube. Ok? Kounye a, kisa ou pral mete? Ou pral chwazi si pa w la pa sou público, w ap mete l sou público. Pa egzanp, pou piblik. Pa egzanp, si w vle ou poko vle pibliye l, w ap sèlman mete l não listado. Men kòm mwen menm, m ap mete l sou piblik, pou tout moun ka wè l. Ok? Lè w fin mete l kounye a, kounye a ou pral kote t make Nenhuma seleção. W ap klike la, nou ti flèch sa a dwat la. Ou wè l make Nenhuma seleção. Ok? N ap klike sou li. Ok, kounye a w ap klike sou Não é conteúdo para criança. Pa egzanp, èske se videyo w ap fè a, li pa pou timoun? Ok? N ap klike sou li, li pa pou timoun. Ok? Kounye a la, kisa w ap fè? W ap klike sou kote t make Saiba mais. Ok? Nou pral klike sou li, Saiba mais. Ok? Klike sou li. Ok? Ok? Sa a se tout prensip YouTube bay lè w ap fè live. Si w vle ou kapab li yo, wè. Ou kapab li yo. Apre sa, ok? Apre sa, ou konnen, ou ka klike osi sou Mais opção, si w bezwen plis opsyon. Ok? Nou avanse sou li. Apre sa, lè w fin klike sou plis opsyon, ou pral klike sou, pa egzanp, kote t make programa. Sa vle, se si kòmsi w ap fè live lan, ou vle pa egzanp, ou vle se demen si Dye ve pou piblik la wè l. Ok? Ou ka pwograme l pou demen si Dye ve, tèl lè, tèl lè, se ou menm k ap deside. Ok? Kounye a la, m ap klike sou configuração avançada. Ok? M li l, m pa konnen si telefòn ou an an fransè tou, pa m nan se an pòtigè l ye, men m di yo an kreyòl pou ou ka konprann. Ok? N ap klike sou li. Ok. Kounye a, kisa sa vle di? Gen yon kote k make permitir chat. Pa egzanp, kisa li? Pandan w ap fè live lan, gen moun ki ka ap voye mesaj ba ou. Ok? Si w pa vle l, w ap klike sou li, w ap retire l. Si w vle l tou, w ap klike l e limen. Pa egzanp, kounye a l di w konsa, esse vídeo contém promoção paga. Pa egzanp, si w vle, sa se yon opsyon, kòmsi YouTube li ye, si w vle, ou ka aktive l. Ok? Kounye a la, sa yo di w, èske w ap pèmèt monetizasyon an, kòmsi si w monetize, w ap jwenn opsyon sa yo tou ou menm. Si w monetize, si w pa monetize, ou p ap jwenn opsyon sa yo. Ok? Kounye a la, w ap klike sou sa, klike sou sa. Ok? Epi sa w tande a la, ou peze ti flèch ki agoch telefòn nan pou tounen back. Epi sa, ou peze próxima. Kounye a, live lan ap prepare. Ok? Live la ap prepare. Ok? Kounye a la, kisa l di w la? Li di w konsa, pou mete miniature la. Miniature la, ou konn sa k miniature la? Se logo, pa egzanp, gwo plak ou mete devan, pou ki chame piblik lan pou ou. Entan ou gen dwa mete, li di w kote pou mete l lan, w ap sèlman peze ti flèch sa. Wè, ou sèlman peze ti flèch sa. Epi tou w ale, w ale. Si w gen, si w te gentan prepare miniatura, ou te gentan prepare l, w ap fè fazer upload miniatura. Pa egzanp, si se foto w, kèlkeswa sa w ap mete a, w ap sèlman mete, ou pa wè kote ti kamera ye a, w ap klike sou li. Ok? Pa egzanp, wè, si m ap klike sou fazer miniatura. Ok? Wè, l ale sou galeri w dirèkteman. Si w te gentan prepare l, w ap annik chwazi l, epi pou mete. Wè, si m ta pran, m ap pran nenpòt foto pou mwen. M ap pran nenpòt foto pou wè. Wè? Èske w wè? Se konsa l ap vin tonbe devan videyo w la. Ok? Apre sa, w ap sèlman klike sou salvar. Salvar se kòmsi w ap pibliye l. Ok? M panse si nou gen yon dout de videyo sa, ekri l nan kòmantè a. Se tout sa nou te pote pou jodi an. A la pwochèn, pa bliye like videyo a, kòmante, abòne avèk chanèl la pou ka jwenn pi bèl videyo toujou. A la pwochèn! It's my life.